Sa k pase m yè lekòl la? Sa k pase m yè lekòl la, se te bagay jounen li te ye. Bagay jounen an, yo te di nou y ap fè jounen an pou 23 avril. 23 avril, m bay kòb mwen pou 24 avril. Li di chak tèt timoun ap peye 150 dola. Lè m mande l kote jounen an ap fèt, li di m ki kote. M di mèt la m konn kot jounen an ap fèt wi. M p ap peye l 150 dola, m ap bay 100 dola. Li asepte pou m bay 100 dola. Li di n ap deplase avèk elèv yo nan 8 è. Depi nan 7 è edmi mwen lekòl la. Men avan, li di m l ap ba nou machin ale retou. L ap ba nou ji, l ap ba nou dlo. Se sèlman je ki sou kont elèv yo. Vrèman vre, mwen menm m pa t koute sa l te di a, m fè iglou, m fè tout afè m nèt. Lè nou rive lekòl la, m al lekòl la nan 7 è edmi. Lè m rive lekòl la, m pa wè machin, m pa wè ji, m pa wè dlo. M di mèt la, ou te di w ap ba nou machin ale retou, ou te di w ap ba nou ji, w ap ba nou dlo, m pa wè anyen ki fèt. Li di apye wi nou prale. M di mèt la, ou konnen m malad lè fin ou di apye m prale, m gen iglou, m gen manje, m gen pil bagay nan men m. Kijan m ap fè pote yo? Li di se ou menm sèlman m bay aksè pou pote, ki pou pran moto. M di mèt la, ou pa ka di mwen menm sèlman m bay aksè pou pran moto, paske m gen anpil bagay nan men m, se pa mwen menm pou kò m p ap ka pote yo. Epi m te gen lòt 2 mesye dam avè m, lòt 2 mesye dam yo pran moto avè m, yo ede m pote bagay yo. Nou deplase, nan lè nou deplase, nou deplase nan midi edmi. Nou rive lòt bò a, li tou fè nou al chanje nou. Lè nou rive, li di nou, pandan nou nan dlo a, li rele nou, li di nou n ap soti nou pral lakay nou a 3 zè. M di mèt la, ou di w ap fè jounen lekòl. Jounen lekòl se a 8 è l kòmanse pou l fini a 4 è oubyen a 5 è. Lè l rele nou nan 3 zè a vre, m di mèt la, nou vin la a midi, li 3 zè pa ka di nou pou nou ale, nou poko fin benyen pou kòb nou an. Epi l di bon granmoun, m di wi. Epi l vire l ale, paske e pa t mwen menm sèlman ki te la. Te gen plizyè lòt elèv tou ki te rete. M te gen sè m, te gen plizyè lòt elèv tou ki te rete. Epi, yè maten, l parèt nan klas la, l di, Demwazèl deyò, vin al ba w kòb lekòl ou a pou soti. M di, poukisa? M pa konn gen pwoblèm avèk pyès moun non. Li di konsa l ap ban m kòb mwen. Avan, lè l fin di m sa, m di kòm se pa mwen k ap soti, se nou menm k ap mete m deyò. E la m fè nevyèm, n ap tou ban m tout papye lekòl mwen m gen nan men nou. Yo pa asepte pou yo ban m papye yo. Se kòb lekòl la yo asepte pou yo ban mwen sèlman. Epi li desann anba la, l al rele pastè Lanie. Pandan mwen nan klas, m gen pwofesè, pastè Lanie vin rele m. M pa t konnen m te gen avèk pastè Lanie. M met valiz mwen la, m soti vin jwenn li. Epi li di pou m al pran valiz mwen. M di m gen pwofesè wi pastè. Li di wi fò m pran valiz mwen. M di si w te bezwen m, m di si w te bezwen m, ou ta rele m, voye yon moun rele m nan direksyon an pou. M di m gen pwofesè epi m vire l pa di m anyen li menm tou l desann. Aprè yon bon ti tan pandan pwofesè ekonomi an ap travay, pastè Lanie parèt nan klas la. Li kanpe nan do m, li pase men goch li nan kou m. Li di demwazèl deyò. Li di m sa 2 fwa. M di mèt la m pa konnen m gen anyen avèk moun non m p ap soti. Li ban m yon kout pwen bò kou m. Aprè sa lè l fin ban m kout pwen an, li wè m pa menm poze l kesyon, li vire ban m fas. Li di demwazèl deyò. Li di m sa 2 fwa. Lè m pral reponn li, li ban m yon kalòt. Bouch mwen bese. Epi m chita, m te gen yon plim nan men m met plim nan sou tèt kaye a. Telefòn mwen te sou ban bò kaye a, l pran telefòn mwen, l frape l nan mi an, l kraze l. Epi l pran valiz mwen, pandan m ap vini pran valiz mwen, l pran valiz mwen, l voye l jete. Pandan m ap bese m al pran valiz mwen, l frape tèt mwen nan mi an. Epi m santi m fèb, m santi m anvi vomi, m apiye nan pòt la. Li pran m, li kòmanse vire m nan ponyèt mwen, kòmanse vire m nan ponyèt mwen, kòmanse vire m, l ap trete m ke m san fanmi, mwen se endijan. Lè m santi m vle vomi, m kanpe nan pòt la. Li pran men goch mwen, li pase nan pòt fè a. Li pran men dwat mwen, li mete sou men goch mwen, epi l ap vire l tankou yon ponyèt li vle kase. Gen yon mesye ki te la ki rele Inons. Inons di, nou konnen pitit moun yo tou malad n ap maltrete l konsa. Li di, endijan l ye. Li gen fanmi. Tout lè elèv yo ap pran telefòn, y ap rele fanmi m. Li di elèv yo, li gen fanmi, bon se endijan l ye. Li gen fanmi. Epi li ban m kout pòt fè a nan lestomak mwen. E m santi m vle tonbe. M apiye tèt mwen nan pòt la. Epi li avanse sou balkon an. Men avan sa, l te gentan ban m nenpòt 2 a 3 blo nan lestomak mwen. Li avanse sou balkon an, li ban m yon blo nan lestomak mwen, li jete. M pa t konnen m te gen anyen avèk Lanie. Ki pwofesè ki te di w pou sòti avan li ta rele direktè lekòl la? Li pa, moun ki te di m sòti a, li pa pwofesè non men se direktè lekòl la. Kòman misye rele? Li rele Oranes Dalcimie. Li te asiste tout sèn kote. Li asiste. Tout lè m, ni pwofesè ekonomi an, tout lè misye ban m kalòt la, ban m kout pwen an, yo tout nèt te la, yo te nan klas la. Se sèlman elèv yo t ap di, ou wè w bay elèv la kou, ou ba l kou nan figi l, li pa menm leve men ba ou. Ou kontinye toujou, pa gen yo youn ki te, se sèl elèv yo sèlman ki te kanpe pou mwen, avèk yon lòt mèt ki te rele Inons. Asa tout lòt asistan yo te la, yo t ap gade, yo pa t janm di Lanie anyen. Se premyè fwa sa rive lekòl la? Li pa premye fwa, men mwen menm se ka pa m nan ki repete, paske gen 2 elèv ki viktim lekòl la deja. Yo voye youn fè operasyon nan tete e gen youn ki te tchake youn avèk jilèt. E menm yo menm ki te fè l sove.